Dieu Tout-Puissant, le Roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Lion de la tribu de Juda. Nan moman sa, Pè, nou koube nou byen ba devan majeste beni w lan. Pou nou di w mèsi pou bonte w, mèsi pou gras ou, mèsi pou konpasyon enfini w ki renouvle chak maten nan lavi nou. Mèsi, Senyè, paske w ban nou opòtinite, nou sòti, nou antre, nou kouche, nou dòmi, nou leve. Timoun nou yo pran lari, w akonpanye yo, fanmi nou, e nou di w mèsi pou sa. Nan moman sa a, Senyè, men nou prè parèt devan w, chè Senyè, antanke pechè e koupab ke nou ye. Kote nou pral prezante emisyon sa a aswè a, ki se Le Défenseur de l'Évangile. N ap mande w tanpri w va depouye nou de la chair et le sang, ou va kouvri nou avèk pwisans fòs Sentespri a, afin ke tout sa ki va sot nan bouch nou aswè a p ap de bagay ki soti nan nou menm, men yo va de bagay ki soti anwo, afin ke chak grenn moun ki va koute emisyon sa, yo va beni e yo va jwenn yon bagay ki bon nan lavi yo. Sila yo ki malad, yo va jwenn yon gerizon, e sila yo k ap soufri avèk yon pwoblèm, ebyen, yo va jwenn yon solisyon. E lè sa a, Senyè, tout gras la va tonbe sou yo an abondans, e ou menm, tout glwa an retou va pou ou. Antanke pechè e koupab ke nou ye, nou pa priye w tankou moun ki bon e diy, men nou priye w konsa nan non Jezi a ki swa laglwa, lonè la tout pwisans, o syèk dè syèk. Amèn, amèn e amèn. O non de Jezi. Frè m ak sè m yo, aswè a, nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E non pa m ankò se Frè Lesly Pierre ki rantre lakay ou avèk emisyon sa a ki se Le Défenseur de l'Évangile, kote nou toujou kanpe pou nou defann levanjil de Jezi Kris. Ebyen, aswè a ki se vandredi 17 septanm 2021, nou antre lakay ou, n ap mande w tanpri ban nou ti chans, ban nou ti chèz pou nou fè yon ti chita, pou nou kapab fè yon ti koze ansanm. Sijè emisyon sa a aswè a se, Se Bondye ki gen tout pouvwa. Poukisa se sijè sa a nou n ap pale aswè a, se sou li n ap jwe de mizik, se sou li n ap ba w de konsèy. E aswè a nou gen yon videyo, yon emisyon ki te fèt deja, nou pral fè w tande, epi ou menm ou va tire leson. M ap di w, se menm angouman an, menm lanmou an, kote frè Lesly rantre lakay ou, e yon kote pou nou diskite ansanm. E n ap di w pataje emisyon sa a, ale sou paj YouTube nou, ki se Le Défenseur de l'Évangile, epi pataje, like, epi share emisyon sa yo. M konnen ke nan tan ke nou ye a, se pa tan kote moun enterese avèk bagay Bondye. Men ou menm sitou ki pral legliz, ou menm ki se moun pa Bondye, atansyon, pa kite pwofesi sa a akonpli sou tèt ou. Paske tout moun se nan betiz yo ye, tout moun se lòt bagay k ap fè moun griyen dan, se nan sa yo ye. Men ou menm k anndan legliz, fè yon lòt bagay diferan, paske lènmi an se sa l vle w fè tou, men ou menm, fè yon vyolans. E pa pou san rezon ki fè Labib di konsa ki se avèk bokou de vyolans ke n ap kapab rantre nan le wayòm de Dye. Kote aswè a, n ap di w se Bondye ki gen tout pouvwa. Menm kan w tande moun ap bat lestomak, tout majisyen ap pale, men se Bondye ki gen tout pouvwa. E tout majisyen ki serye, yo oblije konnen ke se Bondye ki gen tout pouvwa. Se poutèt sa aswè a nou pral koute mizik sa a ki di depi w kwè pa gen anyen Bondye pa ka fè paske li gen tout pouvwa. Nou pral woule mizik sa a avèk le gwoup Konpasyon. Se yon gwoup nou renmen anpil ki di depi w kwè. Enben an nou tande mizik sa a ansanm frè m ak sè m yo. Depi w kwè. Wi, depi w kwè, se yon kesyon de depi w kwè. Wi zanmi m, se yon kesyon de depi w kwè, se kwè sèlman w bezwen kwè, se pa lòt bagay, se kwè nan Bondye, se pa kwè an pati, se kwè tout ou menm. Epi se gade w ap gade w ap wè mèvèy Bondye. E Bondye ka fè tout bagay zanmi, si w wè l gon grenn bagay ou wè l pa fè, se yon chwa l fè l pa fè l. Se pa paske l pa kapab. Ok? Sa w wè l pa fè a, l gen dwa pa fè l paske l wè l pap bon pou ou. Li gen dwa pa fè l paske glwa l pap manifeste ladan. Men se pa paske l pa kapab. E poutèt sa, nou pral jwe dezyèm mizik sa avèk ankò le gwoup Konpasyon ki di w Bondye w la gen pwisans. Pa gen anyen l pa ka fè. Se mwen avè w ki gen limit, se lòm ki gen limit, se espri ki gen limit. Men Dye Toupwisan, li pa gen limit, pa gen anyen li pa ka fè. Ann al tande mizik sa a ki di Bondye w la gen pwisans avèk le gwoup Konpasyon. Ann al tande mizik sa a, frè m ak sè m yo. Avèk le gwoup Konpasyon. Bondye w la gen pouvwa, Bondye w la gen pwisans, pa gen anyen, eben li pa kapab fè. Si w pa t konn sa aswè a, m ap ankouraje w pou konnen Bondye pa gen anyen, zanmi m, li pa ka fè. Li gen anpil pouvwa, li gen anpil pwisans, kèlkeswa nan egregò yon nèg branche, kèlkeswa nan kantite dyab yon nèg genyen, an verite, se sèl Bondye ki pa gen limit. Aprè sa. Ou konn Bondye w la gen pwisans, ou chita w ap doute ou pèdi konfyans, pouki w pa met jenou atè. Wi, an nou fè yon ti kanpe. Aprè sa, tout espri gen limit, tout lòm gen limit. Se yon sèl moun ki pa gen limit, se Letènèl dèzame. Li gen pwisans, ou pa bezwen doute. Jis kwè nan li. Ann tande mizik sa avèk le gwoup Konpasyon. Pou gen viktwa, fòk ou lapriyè. Ou konn Bondye w la gen pwisans, ou chita w ap doute, ou pèdi konfyans. Pouki w pa met jenou atè? Pou gen viktwa, fòk ou lapriyè. Si w mande l pen li pa ba w wòch, mande l pwason l pa ba w koulèv, sèlman di w kite tout banbòch, l ap solisyone tout eprèv. Si w mande l pen li pa ba w wòch, mande l pwason l pa ba w koulèv, sèlman di w kite tout banbòch, l ap solisyone tout eprèv. Ou dwe lapriyè. Ann nou lapriyè. Se sèl zam nou gen pou n lite. Ann nou jene. Mande lapriyè. Ann nou lapriyè, zanmi mwen. Se sèl zam nou gen pou n lite kont ènmi yo, kont pwoblèm yo. Delivrans ou nan Bondye, depi w konn jan w ap chèche l, pa kite kè ou twouble. W ap twouve l, w ap twouve l. Satan s on bèt ki frekan, fò w bat pou w pa nan de kan. Aprè sa ou mèt priye, l ap tande w, l ap tande w. Delivrans ou nan Bondye, depi w konn jan w ap chèche l, pa kite kè ou twouble. W ap twouve l, w ap twouve l. Satan s on bèt ki frekan, fò w bat pou w pa nan de kan. Aprè sa ou mèt priye, l ap tande w, l ap tande w. Lapriyè, se sèl zam nou gen pou n lite. Se sèl gwo zam. Bondye beni w. Souke kò avèk mizik sa. Rekonèt grandè Bondye. Frè Lesly avèk ou aswè a. An nou kenbe la. Pwoblèm yo va rezoud, yeah. Avèg yo va wè, montay yo va deplase. Oh, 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 lè nou priye. Oh, montay yo va deplase. Lè nou priye. Lè nou priye. Pwoblèm yo va rezoud, yeah. Lè nou priye. Maladi yo va geri, yeah. Pòt prizon yo va louvri. Met konfyans ou, mete lafwa ou nan Bondye, zanmi mwen, yeah. Lè nou priye, lè nou priye, oh, oh, oh. Pòt prizon yo va louvri. Maladi yo va geri. Tout chenn yo va kase, yeah. Lè nou priye. Oh yes! Depi nou priye, tout chenn yo va kase. Pwoblèm yo va rezoud, maladi yo va geri si se volonte Bondye. Paske sonje nou di w, gen bagay ou wè k pa fèt, se ke Bondye pa vle l fèt. Jan w vle l la, se pa konsa Bondye vle l. Sa k ap bon pou ou a, se pa konsa. Ou konprann? Sa k ap bon pou ou a, se pa li menm k ap bon pou Bondye. Se sa k fè, zanmi m, m ap ankouraje w aswè a, toujou rete konte sou Bondye, paske sa Bondye vle, se li k pou pase, se pa sa nou menm antanke lòm nou vle, se pa li k pou pase. Anpil fwa, se sa nou vle, se sa nou renmen an n ta renmen k pase. Men èske sa w vle k pase a, èske Bondye ap jwenn glwa li ladan l? So, Bondye renmen glwa pa l la, li pa pataje l avèk moun. Se ke si yon bagay Bondye p ap jwenn glwa, se ou k ap jwenn glwa ladan. Si yon bagay se oungan k pral jwenn glwa ladan. Si w gen yon pwoblèm, se doktè k pral jwenn glwa nan dosye w la, se pa Bondye, enben Bondye gen dwa pa aji. Bondye gen dwa kite w ale, se pou l ka fè doktè a wè menm se li menm ki Bondye. Men l ap aranje l kanbyen menm pou glwa a pa vin tonbe pou doktè a. Ou konprann? Donk se sa k fè frè m ak sè m yo, aswè a nou pral kontinye a jwe kèlke mizik pou ou. Mentnan nou kanpe avèk mizik sa, nou gon bagay nou pral fè w tande aswè a ki trè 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 enpòtan, se konsènan la relijyon, konsènan vrè relijyon e fos relijyon, e konsènan lè relijyon demonyak, paske gen relijyon se relijyon pirman demonyak ke yo ye frè m ak sè m yo. Ou gen dwa pa konnen w al foure tèt ou anndan yo, men ki pirman demonyak. E aswè a nou pral fè yon ti pale de bagay sa yo aswè a. Donk, sa ki enpòtan, nou p ap jwe mizik kounye a la non, nou pral fè w tande, ebyen, yon videyo kote kredi sa a, se kredi blokis ke l ye. Kredi blokis ki se blokis Ayiti, ban m mete l sou screen nan, m pa vle pou YouTube pou l pa bloke mwen. Paske kredi a se pa pou mwen li ye, kredi a se pou blokis Ayiti ke li ye. Ok? Se pou blokis Ayiti ke kredi a ye, pou ke YouTube pa bloke sa m ap fè a. E se yon emisyon nou t ap gade epi gen yon bagay ki trè enteresan ladan, epi nou te ankouraje pou nou te kapab pran li, pou nou te pran ti pati nan videyo sa a, ebyen pou nou te kapab fè w tande kèlke bagay. Kredi a se pou blokis silvouplè, ebyen YouTube pa bloke nou. Nou pral fè yon ti pale aswè a de, ebyen, vrè relijyon, relijyon ki fake yo, konprann? Relijyon ki vrè relijyon yo, nou pral fè yon pale de yo, kote nou pral fè yon ti pale de mistik aswè a. Nou konnen frè Listy renmen pale de mistik, se pa paske m se yon nèg mistik, men m renmen pale de mistik, zanmi m. Ok? M renmen pale de mistik. Ou gen dwa pa renmen l ou menm, men mwen menm mwen renmen pale de mistik, paske mistik la li nan, m te ka di li nan kilti nou menm. e nan kilti nou menm. Donk, n ap fè yon ti pale de li aswè a. Men pale de mistik lan, se pa pale nan sans m ap voye mistik moute, m ap montre w se mistik ki bon, non. Se pa sa m ap fè w wè aswè a. Men sa ki enpòtan, m ap fè w konprann ke se Bondye ki Bondye. Pami tout, enben, pouvwa k genyen, se pouvwa Bondye a. Se li menm ki pi gwo pouvwa. Kredi a se pou blokis li ye. Silvouplè YouTube, pa bloke m silvouplè. Kredi Pierre Richard Guillaume, blokis Ayiti. Ok? Blokis Ayiti. E men avan tou, an nou li pasaj sa pou nou. An nou li pasaj sa ansanm. Pou montre w se Bondye ki gen tout pouvwa. Nan Efezyen chapitre 3, le verset 20 à 21, ki sa l di? Li di konsa ke, Or, à celui qui peut tout faire, par la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. À lui soit la gloire dans l'Église et en Jésus-Christ, dans toutes les générations, au siècle des siècles. Amen. À celui qui peut tout faire. Eksepte Jezi ki ka fè tout bagay, zanmi m, pa gen yon grenn moun ankò ki ka fè tout bagay, ok? Sa fè m mete pasaj sa a pou nou. Efezyen chapitre 3, le verset 20 et le verset 21. Nou pral fè w tande emisyon sa a, o sanble m pa t gentan pwograme li. Ou konprann? Sanble m pa t gentan pwograme li, men nòmalman, m pral eseye chèche l pou ou. Eben, m pral eseye chèche emisyon sa a pou ou, pou m kapab vini avè l pou ou. Kote yon jèn kabalis k ap pale, k ap esplike yon seri de bagay. Men n ap di, èske avèk bagay sa yo, sali yon moun asire? Epi sa k dwòl nan dosye a, se ke e misye konnen vrèman, li konnen Bondye. Ok, li konnen Bondye. Konprann? Li konnen Bondye, wi. Li konnen Bondye egziste. Ok? Li konnen Bondye egziste. Men sa ki enpòtan, li still deyò a. Ok? Li deyò a malgre l konnen Bondye egziste. Ann al fè yon ti rapèl. Konprann? Ann al fè yon ti pale ansanm avèk misye, epi w pral tande kèlke bagay. Konprann? Ou pral tande, enben, relijyon yo, anndan relijyon yo, gen relijyon ki pa bon relijyon. Petèt ou pa t konn sa. E se pa yon blag, Frè Lesly ap di bagay sa depi pli, m pa konnen, dèzane. N ap di bagay sa lontan. Nou di w se pa tout relijyon ki vrè relijyon. Konprann? Se pa tout relijyon ki vrè relijyon. Ou menm ou pa konnen sa ka rive, w al foure kò w kote w vle. Men se pa tout relijyon ki vrè relijyon. Ann al tande kèlke bagay. Ann rale videyo sa a pou ou, eben pou nou mete l yon ti jan pi lwen pou omwen w kapab jwenn yon bagay. Ann nou tande. Ann al tande bagay. Ou konprann? Ban m avanse l pou ou, pou w kapab tande kèlke bagay. Frè Lesly fè w tande bagay aswè. M ap raple non se Betsaï Norelien, ou se kabalis, jèn kabalis. E n ap pral gade Satan oubyen Lisifè, li gen relijyon pa l. E yo gen relijyon pa yo. E lèzespri, relijyon yo pa gen sou latè. Kijan se. Sa vle di kisa? Pwotestan ki vle di, bon, legliz ki sèvi avèk. E menm jan tou, ou wè gon pakèt legliz, e kòmsi ki gon pèsonaj yo pa sèvi avè l. Ou konprann oubyen gen de pèsonaj yo pa sèvi avè l. Tankou, an nou di bon, on moun tankou moun andeyò k ap fè manje. 3 wòch dife. Si w pa gen yon wòch dife, ou p ap ka met chodyè a sou li. E menm jan tou, Bondye divize an 3 pèsòn, le Pè, le Fils et du Sentespri. Si w gen yon legliz men ou pa gen Sentespri k manifeste ladan l, yon moun pa ka ranpli di Sentespri ladan l. Sa poko, sa poko. E lè w antre nan pwotestan, pwotestan sèvi a tou le twa. Ou konprann? E mwen menm, mwen konn sa, se sèl legliz sa ki pa pou lèzespri sou latè. Wi, men sa k eksplike ke dèfwa gen de sèvis pwotestan ap fè epi djab la antre l fè dega, wi. Wi, monte moun, chevoche moun, konprann, fè moun ranpe anndan legliz lan. Sa k eksplike sa lè sa? Wi, sa fèt anpil. Ou konn wè moun nan konn ap ranpli, pase djab la li menm, pa pou di dèske legliz la e legliz Bondye li fè l pa ka antre ladan l. Non, men l ap antre, l ap antre. Gen moun ki di l pa gen dwa antre nan legliz de Dye a, se paske gon pwoblèm ki fèt. Wi, men sa m di w, l ap antre pou moun pa l. Se sa m di w, pou moun pa l. Pou moun pa l, moun nan k ap sekwe kò l, l ap ranpli mèt la. Poutan se yon espri t sou li, li pa ranpli di Sentespri. Pase moun nan, li pa ban moun yon ti gout dlo lakay li. Li gen pi nan zòn nan, moun pa ka vin pran dlo lakay li. L ap jwe tout lasent jounen. Oubyen l ap sèvi mal a Bondye. Se tou nòmal, moun sa ou gentan wè se yon moun Satan li anndan legliz. Ou konprann? Satan ap antre nòmalman, l ap manifeste nan moun sa, w ap wè l ap ranpli di Sentespri. Poutan se pa Sentespri vre. Èske lè yon espri pa bon w ap konnen sa k lè l bon, lè l pa bon? Kijan n te ka di yon espri pa bon avèk yon espri bon? Non, tankou nan legliz lan. E misye di yon bagay ki enterese m la, mwen menm. Kisa ki enterese m nan sa l di avan an la, se ke anpil fwa nou menm anndan legliz, lòske nou wè yon moun ap fè bri anndan legliz, nou gentan rele anmwe, se manifeste, se ranpli moun nan ranpli avèk pwisans Sentespri. Men poutan anpil fwa se yon demon ki moute nan tèt moun nan, se dyab ki nan tèt moun nan, men nou menm, nou panse se espri ke moun nan gen. E sa fè fò nou pridan anpil. An nou kontinye tande istwa a. An nou kontinye tande. Se espri k montre moun nan, e pa bon, e pa espri enpi yo nan. Ou konn sa sa vle di? Gen espri de Dye a li menm lè l chevoche moun nan. E pa menm jan an, se sa k fè m di w sa. Kounye a, kòman w pral fè ou menm la kòm kabalis, ban nou kèlke egzanp, ilistrasyon ki ka fè w wè espri moun nan gen bon espri de Dye a sou li, kòman l ye. E lè l gen espri ki pa espri de Dye a, paske gen moun nan gen espri ki pa espri de Dye a, li pale, l ap ba w li di w men sa l wè. Ou wè moun tranble l epi ou ka konprann se espri de Dye k ap pale epi se pa li menm. Wi, sa yo posib li toujou fèt, men Espri de Dye a, se sèlman Sentespri li ye. Se pa okenn zanj, se pa okenn lòt bagay, ou konprann, se sèlman Sentespri. Sentespri a li la nan se e moun ki pur la, moun ki sen an, ou konprann, moun ki mache dwat e respekte kòmandman Bondye a, ou konprann, ki mache dwat Sentete devan Letènèl. W ap wè moun sa a, l ap ranpli di Sentespri la, men ou p ap wè l ranpli l pou l ap, pou l toutan pou l ap ranpli l, pase e lòm nan nou menm a chak segonn nou, konprann, imedyatman moun nan, nou nan sen l pwòp devan mwen, moun sa a anndan legliz la, l ap ranpli l kapab ba dot lang. Men pou di w si moun nan pa dwat, l ap ranpli di Sentespri, sa poko Sentespri, sa pa Sentespri vre. Ou konprann? Depi moun nan pa dwat, l ap wè l ap ranpli sekwe kò l, sa tou, ou tou gen sa pa Sentespri. N ap tounen sou vizit ou te fè nan le monde invisible. Ou pa t dyaloge, ou pa t fè dyalòg ou menm? Ki tip de dyalòg ou te fè avèk anprè la? Wi, mwen menm avèk anprè a nou fè anpil dyalòg. De kisa n te pale konsa? De kisa nou te pale? M te pale de peyi a. M te di, bon, kòman fè mistik Ayiti pwisan konsa, epi pou peyi a nan sikonstans ke li a. E anperè a te di mwen se koz peyi a pa sot, pwoblèm peyi a pa sot kote yo. Ou konprann, li pa sot kote yo. E mwen te pale de bagay legliz ansanm avè l tou. E l reponn mwen anpil kesyon. Sa t fè gen pafwa m ka di yon moun men tèl bagay dan legliz. Se koz espri a di m anpil bagay. E sitou m s on moun ki fè setan nan bib tou. Setan ap etidye labib? Wi, konn bib. M pa al nan lekòl pou sa. Ou konprann? Pase manman, paran m se te moun, e moun legliz yo ye. M toujou, lè m te piti, te konn mennen m legliz, bagay sa yo. Apre sa, m t al nan kwazad yon lè. E m ap gade mesye, m twouve bagay la tèlman enkwayab. Dam nan sou chè a, li fin vrèman fin anime tout bagay sa yo. Dam nan menm ranpli anlè a. E se yon dam ki tèlman gen Sentespri Bondye anndan l. Epi, an soti dam nan sou chè a, kiyès li pran, li wè pou l pran pou l met deyò, e mwen menm. Li mete m deyò. Ou te yon move eleman. E li mete An nou fè yon ti kanpe la. Misye gon bagay trè enpòtan l ap esplike pandan l al nan kwazad epi gon dam ki fin adore, dam nan ranpli avèk Sentespri de Dye l ap adore avèk onksyon, apre sa dam nan vini l mete l deyò nan legliz la paske misye se yon majisyen li ye, misye se yon malfektè li ye. Se sa nou toujou di, anndan yon legliz dwe gen de moun ki gen sa k rele espri de disèneman. Anpil legliz malfektè sa a sou betize yo t ap fè l pase sou chè. Anpil legliz vin fè l chante, vin ba l, ou konprann, ba l pale, ba l bib, fè l chante, fè tout bagay. Se konsa nou fè l. Depi nou wè moun nan vin anndan legliz, nou gentan pran l, mete l nan tout aktivite. Pandansetan, moun nan gendwa se pa yon moun òdinè, moun nan gendwa se yon malfektè l ye. An nou vin tande ti istwa. M di yo sa k pase, m te gen yon randevou. M te gen yon randevou avèk lèzantite e m te, oh, m pa t ale nan randevou a, m te chwazi ale nan kwazad la paske m renmen bagay legliz. Epi finalman, dam nan fin mete m deyò, dam nan vin mete m deyò. Li te gen rezon, sa w di, ou se yon move, Li pa t gen, ou te yon move grenn ki te nan, ki te nan legliz lan. M pa di l te gen rezon, paske m, m, m. Oubyen w te vin deranje fonksyonman legliz la. Non, bon. Paske jèn kabalis yo, di nèg yo konn al legliz, epi yo pral sonde moun, m pa konnen. Èske yo pa t al sonde dam nan vre? M tèlman pa t fè anyen, mwen menm ki kanpe deyò baryè a, m sezi, paske m wè m pa fè anyen, m vrèman rete, m rete, m safe, m pa fè anyen sèlman, m ap di, paske depi m nan bagay Bondye, m respekte sa anpil. M rete safe, san m pa fè anyen, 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 m ap swiv tout bagay, e m renmen jan dam nan adore a, jan l fè tout bagay li, pou m wè dam nan nèk mwen soti sou chè a, moun li vin wè l pou li pa wè lòt moun pou l mete deyò, se mwen menm. E tandiske moun ap plede moute desann anndan sa k pral pise, pral fè tout bagay, mwen menm m rete la. Lè m sot deyò a. Kòman w entèprete sa? Sa vle di ke sa l wè nan ou. M gentan konprann sa k fèt la. Men li gon bagay li wè nan ou. M pa bay dam nan tò non. M pa bay dam nan tò. Kisa w panse l te wè nan ou? Li pa wè anyen nan mwen. Non, men si l vin mete w deyò, pa fè sa Betsaïd. Si l vin mete w deyò, gon bagay li wè ki pa nòmal avèk sa k nan li menm nan. Vwala, petèt sa. Enben, sa w konprann. Petèt sa, men m pa, lè l mete m deyò a, m ap panse bagay la, m di, humm, m vin pa ba l tò. M vin konprann sa k fèt la, m di, an, oke, oke. Paske li te ka mete lòt moun deyò. Poukisa se ou l te chwazi? Wi, se sèl mwen menm. Gon bagay li santi nan ou menm ki pa mache a pa l la. Wi, e, Èske w konprann sa m di w la? Wi, e kwazad la, m t ale nan kwazad la vre, m t ale nan kwazad la. M sezi. E pa yon kwazad non, kijan m te ka di sa? Yon 40 jou, 40 jou vèy de nwi. Ok. Èske w konn sonde moun dèfwa? Ou konn al fè sa? Non, m pa janm fè sa. Oubyen nan legliz, ou al teste pastè a, ou al gade si yo gen bagay, ou pa konn fè sa? Non, m pa janm fè sa. Kòm kabalis? Non, m pa janm fè sa. E depi w wè m di w pastè sa bon, l bon. Depi m di w a, li pa bon. Ou poko touye moun ditou? Non, m poko fè sa. Men w ka fè sa yon lè, ou pa janm konnen. Ou pa t ap di m sa tou. Ou te gen dwa fè sa, ou pa fè, ou p ap di m. Kijan pou m touye yon moun? Pou m touye yon moun, e manman m chè avè m anpil, papa m, frè m, sè m, tèt mwen, pitit mwen, madanm mwen. M sansib pou moun sa yo anpil. Non, dèfwa e pa ou non. Yo gen dwa mande w touye yon moun. Nan sans sa, wi. Ah, ok. Pa egzanp, si yo peye w, yo ba w lajan. Pa egzanp, yon moun vin kote w, se kabalis ou ye, l di, monchè, fè yon pwen mwen, wonga, e elimine misye mwen. Se moun nan k fè l, men se atravè ou menm, se ou k fè travay la, rityèl la. Wi, men pou. Èske sa rive konsa deja? Bon, moun nan vini, wi, sa toujou fèt. Li gen dwa di m, bon, li bezwen elimine yon moun. M di, bon, ou konnen, bon, mwen menm m pa gen zam, m pa gen kouto, m pa gen anyen. E pa mwen k pral fè sa pou ou, konprann? M di, èske m ap mennen w devan tèl espri, m konn espri ki la, ki kapab fè l pou li. M rele espri a pou li, kounye a m kite l ap diskite avèk espri l. M pa bezwen konn anyen, sèlman m gen dwa plante epe m devan espri a. Ou konprann, di sa pou m di, epi oubyen m gen dwa kite bagèt mwen devan l, vire do m ale. Men ou menm ou pa nan fenomèn rale moun nan glas, ou pa itilize bagay sa ou menm kòm kabalis, ou pa fè sa. Ok, se la a m pral vle nou pote atansyon avèk emisyon an de sa misye ap di. Sonje YouTube silvouplè, emisyon sa se emisyon Blokis Ayiti avèk Pierre Richard Guillaume. Se pa pou mwen, se emisyon mwen pran nan yon emisyon pou m kapab fè emisyon. Silvouplè Blokis Kredi, Blokis Ayiti. An nou tande sa mezanmi. Domèn sa pa pou ou. Don, chak espri gon jan li fè travay rale moun, pike moun nan. Gen espri la li menm se e pran l pral pran moun nan. Ou konprann? Men gen espri kote li al tou rale l, swa li gen dwa rale l nan kwi, nan kwi, nan, kijan yo di bagay sa ankò? Non, li ka pike l nan yon joumou, li ka rale l nan yon kivèt la, yon kivèt dlo la rapid ba moun nan. Oubyen gen espri tou k ap mande w miwa. Epi l tou rale l, men depi l mande w miwa, e ou t pral pike avè w. Ah, ok. Aprè sa, lòt yo se li k fè yo. E se espri a k fè yo. Men miwa la, se ou pou kenbe, mete gason sou ou, konprann? Men tout sa yo, ou viv yo deja, ou fè yo. Wi, m viv tout sa yo. Tout seyans sa yo, ou patisipe ladan yo? Wi, m viv tout. Ok, dakò. Enben, n ap raple w ap sou Blocus, votre émission de prédilection, émisyon sa difize, on se le rappelle, du lundi au vendredi, de 4 heures à 6 heures PM sur la chaîne 2, le réseau mondial du savoir et de la connaissance, 106.5 Storm FM, la fréquence de la méthodologie et de la pédagogie. Pa bliye, hein, w ap swiv emisyon sa sur YouTube via notre channel Blocus. Envite nou jodi a nan Temple du Savoir lan, c'est le jeune kabbaliste, hein, il est très très jeune, kabbaliste Betsaï Norelien. Dènyèman, lè w pase nan emisyon sa, gon moun ki di yon jèn ti gason gentan konn tout bagay sa yo, a peyi a gate, paske w pa ka konprann yon peyi, yon jèn timoun konsa, li ta dwe al lekòl, li ta dwe sesi, men nan bagay mistik. N ap pral fè kòmantè sa toutalè pou di m kòman w konprann kesyon sa. Enben, merci de votre fidélité, ne zappez pas. C'est l'heure de la pause commerciale. N ap retounen tout de suite après. Wi, kounye a la, se moman poz la. Ann fè yon ti avanse e n ap kite poz la. An nou fè yon ti avanse pou n tande kisa k ap pale pi devan. Sa se m vle w tande. Ak eksperyans nan yon domèn kèlkonk ke w ta renmen. M vle w tande, m vle w tande sa k ap di. M di w bagay yo konsa, jan pou m di l la. Non, sa poko rive m. Sa poko rive. E se yonn nan bagay m gen yon mèt ki rele mèt Garcy. E se yonn nan bagay n ap Lespri a te plizyè. Non, yo kan di yo voye m ORSIDA tou, m pa konnen. Visastepcanada.ca Info a commercial visastepcanada.ca Epi nan menm kad ribrik ki vize pou ap fè la pwomosyon. Ann avanse, ann avanse. Yon pakèt maladi. Men lòt yo pou kapab patisipe nan blokis. Ou ka di nou ki gwo tretman ke w deja reyalize, ou deja fè, Norelien, nan, kòm kabalis, kòm jèn kabalis? Nou trete, m trete moun ki pran nan poud, moun ki fè maladi sida, paske sida pa yon maladi natirèl li ye. Se yon maladi sirnatirèl li ye. Trete moun ki fè sida, E ankò, nou trete moun ki fè sik, moun ki fè tansyon, yon pakèt maladi. Men lòt yo e natirèl wi yo ye? Natirèl. Wi, genyen ki natirèl, men se pa tout. Men sa fè w di sida sirnatirèl, m pa rive konprann sa. Wi, sirnatirèl. E Se yon espri ki bay maladi sa? Wi, se yon espri ki bay li. Ki non espri sa? Non. Ou pa ka bay non li? Non. Poukisa w pa vle bay non li? Bon. Pa egzanp, epilepsi an, m konn se yon espri ki bay li. Yo toujou di sa. Lè moun nan epileptik. M pa bay non li. E lè moun nan fè epilepsi a tou, se yon espri ki bay li tou? Bon, m poko jwenn ka sa. Ka sa. Ok. Men si l vin devan m, espri ap trete l, m konn sa. Depi li sirnatirèl, li kapab natirèl tou, espri a trete l. Konbyen moun ki te fè sida w trete deja? M trete plizyè. Espri a trete plizyè. Men yo konn di yo voye mò sida tou, m pa konnen. Sida, bon, afè mò sida, m pa kwè ladann. M pa kwè ladann. M pa kwè ladann. Paske sida pa janm natirèl, e sirnatirèl ke l ye. Dakò, e donk ou fè tretman sa yo, yo bay rezilta paske gen yon bann moun yo di k ap pran kòb nan men moun epi etsetera yo pa bay rezilta, ou menm ou pa konsa? Bon. Ou pa twonpe moun, ou pa manje lajan moun pou granmesi, nan sans moun k ap di yo ka fè bagay epi lè kòb nan men yo pa fè anyen? Bon, m panse sa pa rive, m poko fè jan de bagay sa. Rezon paske m gen madanm, mwen gen pitit. Ou konnen imedyatman w ap bay moun nan manje yon kòb ki pa sa, ou pran l mal, w ap peye l swa lopital oubyen nan mòg kanmenm. Ou konprann? Mwen menm, tankou, kòm gen moun ki gen pou l rele nan emisyon an la, ou konprann? Si te gen yon moun ki te tcheke mwen, sa l te panse a bon se pa t sa, ou di mwens whatever moun li a, m te pran yon kòb nan men l ki pa sa. Ou konprann? M di mwen ka fè tèl bagay poutan oubyen moun nan te envesti epi kòb li a li pase enfo inapèsi bagay sa, moun nan gen aksè pou l rele m la e pou li di wi sa te rive ke mwen pa t m fè blòf avè l. Ou pa konn fè kou rate nan tretman w yo? Non, m poko. Kou rate oubyen yon dosye yo ba ou epi w fè yon kou rate. Rezilta moun nan t ap tann nan se pa li l jwenn. Se sa yo rele yon kou rate. Fwa sa te rive m yon sèl fwa, men lè sa se pa t espri ki li te nan vèti li an ki te fè m sa paske mwen te pran nan yon soubaltèm. Lè sa espri w te rele an, li twonpe w? Li twonpe m, men apre mwen depanse kòb nan pòch mwen, m oblije fè l avèk espri ki nan vèti li an. Ok. E jiska prezan, kòman yo wè w nan milye a? Kòm yon jèn ki gen konpetans, ou gen konpetans oubyen m pa konnen? Wi, bon, mwen, kijan m te ka di sa? Oubyen yon jèn ki Tankou talè ou ki ka twonpe moun, ou m pa konnen sa pou m di. M di w bagay yo konsa, jan pou m di l la. Non, sa poko rive m. Sa poko rive. E se yonn nan bagay m gen yon mèt ki rele Mèt Gasi. E se yonn nan bagay n ap goumen anpil pou sa pa rive nou. Ou konprann? Twonpe moun nan, nou pa nan lojik sa. E sa fè w ap wè, lè yon kliyan vin kote nou pou premye fwa, tankou lè nou pral sou tèren ansanm avèk li, n ale bonè. N ale bonè, nou fè kliyan an vizite tèren an, li wè tout bagay sa yo. Ou konprann? Epi nou tou fè lè a sou tèren an, nou tann fè nwa pran nou sou tèren an pou moun pa di bon, se espri nou ka chanbaraje, ou konprann ki bagay sa. Ok, men an retou lè kliyan gen dwa gen randevou, ok, nou kapab nou moute sou tèren an nan, nou tann lè l fè nwa. Men depi se pou premye fwa, nou toujou ale bonè ansanm avèk li, nou fè fè nwa pran nou sou tèren an, paske pa gon mèt ki pa pran nan bagay sa. Afè moun ap di se moun yo kache anba raje. Wi, moun yo kache k ap pale, k ap bay gwo vwa, se mwen bay. Wi, k ap tande yo ap di sa, k ap twonpe moun. Wi, vwala. Afè, wè, tankou lòt jou, m te gen de moun. Dwa gon mekwayans. Ok, wi, paske, men lè w voye l la, l ap tande sa espri ap di. Wi, nou konn mete l, nou ka mete l an dirèk avèk espri a. Ou konprann, men a distans tou. Ou konprann, kòmsi telefòn nan yon distans, epi espri a li menm, gen espri ki gen gwo vwa. Ou konprann, ki pale, moun nan ap tande nòmalman, epi sa moun nan pa konprann nan, nou, mwen jis tradui li pou li. Ou konprann, men lè moun nan. Lè konsa, ki langaj yo pale espri yo? E kreyòl? Bon, espri a sou teritwa ke li ye a, li pale lang nan. Ok, men gen espri tou, menm lè l vini sou, an Ayiti, lè w rele l la, li, yo konn pale fransè, yo pale anglè, tankou n ap pran Prens Bèlzebit, e lè espri sa vini, li toujou plis rete sou fransè. Ou konprann, l ap trè difisil pou wè Prens Bèlzebit ap pale kreyòl pou ou. Ok. E n ap tounen sou kesyon lamò la, espri yo. E nou te pale de diferan tip de jan yo ka touye moun. Nou te pale de miwa, etsetera. Ou te pale de nan dlo nan kivèt, yon bagay sa konsa, m kwè ou te pale. Wi. M konprann. Men nan. La m ta vle w pote atansyon zanmi nan sa k pral di la kounye a la konsènan moun k ap rale moun nan miwa pou m moutre w se pa tout moun yo ka rale nan miwa menm kan yo rale gen moun ki p ap ka vini ann al tande sa. Miwa la e sa pa konn rive gen de moun tou espri a bezwen touye l pa ka touye? Wi sa konn rive. E gen moun nan tèlman granmoun ou rele l e pa li t parèt ou ka wè yon pyebwa parèt ou ka wè yon sachè yon bèt kèlkonk men l ap trè difisil pou jwenn bèt la pase bèt la ka mouri ou konprann e pase si moun nan retire nanm li swadizan li ba agwe kenbe l e moun sa si w al rele l non miwa w p ap jwenn li pou w ta jwenn moun sa mèt la w oblije se agwe pou w ta rele pou l ta ba w nanm moun sa e ba ou l la mèt la m pa kwè li p ap fasil li p ap fasil e gen moun tou ka ou konn yo konn rele nan miwa tou si w pike moun sa e tèt ou pike konprann an nou pran egzanp on bon kretyen on fran kretyen oubyen on fran kretyèn. Ah se la, se la m renmen emisyon an, se la m te vle rive a. Ann al tande. Pou moun k ap sèvi Bondye yon pye anndan e anndan yon pye deyò yo, avèk moun ki deside pou mache tout bon avèk Bondye yo, ann al tande. W al rele yon moun konsa nan miwa mèt la. E espri a li menm depi sou non moun nan w ba li a. Ban m fè yon ti tounen l tou piti. Nou te pale de miwa, etsetera. Ou te pale de nan dlo nan kivèt, yon bagay sa konsa, m kwè ou te pale. Wi. M konprann. Men nan miwa la, e sa pa konn rive gen de moun tou, espri a bezwen touye, l pa ka touye? Wi, sa konn rive. E gen moun nan tèlman granmoun, ou rele l, e pa li t parèt, ou ka wè yon pyebwa parèt, ou ka wè yon sachè, yon bèt kèlkonk, men l ap trè difisil pou jwenn bèt la, pase bèt la ka mouri. Ou konprann? E pase si moun nan retire nanm li, swadizan li ba agwe kenbe l, e moun sa si w al rele l non miwa w p ap jwenn li. Pou w ta jwenn moun sa mèt la, w oblije se agwe pou w ta rele. Pou l ta ba w nanm moun sa, e ba ou l la mèt la, m pa kwè. Li p ap fasil. Li p ap fasil. E gen moun tou ka, ou konn, yo konn rele nan miwa tou, si w pike moun sa, e tèt ou pike. Konprann an nou pran egzanp. On bon kretyen, on fran kretyen oubyen on fran kretyèn. W al rele on moun konsa nan miwa mèt la. E espri a li menm depi sou non moun nan w ba li a, li gentan wè moun sa se on moun. li pa fasil. Ou gentan wè espri sa gentan sou plen, l sou rebèl. E depi m gentan wè sa, mwen m rale kò m. M rale kò m pase gen anpil, anpil dega konn fèt. Ki dega konsa? Ki dega konsa? E sa fè talè a m sot di nou. Ban m di ki dega k fèt konsa deja. Talè, e sa fè talè a m sot di nou, e sa fè m te, gon bagay ki te rive m nan mond envizib, e sa fè m pa al ankò. Ok? E gen anpil dega k konn rive. Ou konprann, lè moun nan se on fran, li tèlman fran devan Bondye, m pa, m gen enpresyon moun sa kite fran dèyè. Ok? E moun nan gen yon rayisab lakay li ki moute l. Oh moun sa pa janm pap chante nan zòrèy moun, chak swa l toujou gon priyè pase lè yo vin, lè yo vin yo toujou se bagay konsi sa Yo al fè, yo al fè, n al fè l rete paske li site non Jezi twòp Ou konprann bò etsetera. N ap fè l rete. Ou konprann lè yo chwazi fè moun sa rete. Depi lè l vini epi espri a fin di l site non moun sa 3 fwa, wè l fin site non moun sa 3 fwa, epi lè espri a di l ou mèt la fè l al pran sèk. Epi l al pran sèk, kote espri a di mèt la, moun sa nou pa ka fè l anyen non. Espri a di nou sa? Wi, li tou di moun sa nou pa ka fè l anyen non. Men m di bon, ou konnen nou pa ka fè. Moun sa, ou pa ka fè moun sa anyen, enben ok, pa gen pwoblèm. Men sa w ap fè ou menm antanke espri? Bon, antanke espri, bon, moun nan vini, ann frape. Ann frape paske nou pa konnen si moun nan gentan fè yon mwens erè. Ou konprann? Paske pandan w fran tou, yon mwens erè tou voye w ale tou. Ou konprann? Kounye a la, espri a toujou konn oblije tante. Lè l tante, lè moun sa w rele l mèt la, bon, mande Bondye padon, moun sa te fin fè yon mwens erè mèt la, w pa gentan konn sa l te gentan di Bondye. Ou rele moun sa frè m, miwa, miwa eklate. An sa rive ou viv sa deja? Wi, m viv sa, miwa eklate. Miwa kraze wi, tout e zenglen yo tonbe sou ou. Wi, miwa eklate mèt la. Epi sa w tande oubyen miwa gen dwa pa eklate, e gen jan Bondye fè travay li tou. Ou rale ponya mèt la, w pike moun sa mèt la, lè w konn se moun sa w pike, moun sa t pike l la, w gade w wè. Hop! Depi kounya la w gentan wè l kòmanse ap jigote san. Ou konprann? E si se miwa sa ki eklate, hum! Se yo, gade w gade wè kout loray, se p! Ou tande loraj menm? E pa ti kout loray. Sa vle di ke sa w ap di a la, Betsaï, ou viv li menm? Oh! Ah, m pa t ap janm pale yon bagay san ke m pa viv li. Men lè konsa, lè w tande loray sa yo, nou kouri. Non, mwen m gentan jete m lontan, m jete. W al monte sou dosye k pa pou ou. W al eseye atake pitit Bondye, ou jwenn a zo grenn ou. Wi, m jete m, espri a pa menm pran tan pou l di w voye l ale menm. Tèt chaje. Menm espri kouri lè sa. Wi, espri a gentan ale. Paske li menm tou l gentan konnen li moute sou yon towo. Ou konprann, li moute sou yon towo. E menm jan tou, menm jan moun nan nan mond mistik lan tou, gen jan l fè afè l tou, espri a konn rale moun nan, li pa ka fè l anyen. Ou konprann? Men, e menm, men, e aksyon de moun ki nan mond, nan menm mond ansanm avè l la, avèk moun ki nan mond Bondye a, yo pa pa, yo, e aksyon pa pase menm jan. Ou konprann? Men aksyon moun nan Bondye a, o, sa a monchè, e nou, anpil kou. Dakò. Èske w pa konn rive ou gen duel ou nan konfli avèk yon espri? Wi, m konn fè l. Kòman lè w rele? Ki duel ou ka, ki, sa k ka koz ou gon dezakò avèk yon espri? Espri a, m sonje premye fwa lè m t ap rele mèt kriminèl, m te pote yon something pou li avèk yon, m te ba l 3777 dola. E li te di mèt la, e paske mèt ou ye. Bon, an nou fè yon ti kanpe paske sa n te bezwen tande a nou tande l. Sa m te bezwen w tande a pou m moutre w kretyen an, lè w ap sèvi Bondye fidèl menm dyab la fè bèk atè, menm dyab la respekte sa, menm dyab la mete chapo ba. Se sa k fè aswè a m ap ankouraje tout kretyen, tout moun ki pral legliz, tout pwotestan ou pye anndan ou pye deyò, an nou fè levanjil. An nou rete nan lapriyè. E m santi m kontan, m santi m edifye. Poutèt sa, pou nou tèmine, nou pral jwe mizik sa a pou ou. Ann di Bondye mèsi paske l mete nou anndan levanjil. Ann di Bondye mèsi paske l ban nou yon pouvwa ekstraòdinè kote dyab pa ka fè sa yo vle ansanm avèk nou. N ap kite w sou nòt sa. N ap di w pase bòn sware, pase bòn jounen, sa depan de kote w ap tande nou. Se te frè w, zanmi w, Frè Lesly Pierre ankò ki t ap sèvi w. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. N ap di w mèsi, Senyè, avèk le gwoup Konpasyon. Babay, nou renmen w anpil. Pou tout sa ou fè. Nan lavi mwen, Papa. Ou leve defi m yo, devan je ènmi m yo, nan dezespwa, ou ban m lajwa. M ap di w mèsi pou tout sa w fè nan lavi mwen, Papa. Ou transfòme mwen, ou fè m yon moun nouvo. Ou leve m wo, ou retire fado m yo. M ap di w mèsi, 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 mèsi pou tout sa w fè. Ou leve m wo, ou retire fado m yo. M ap di w mèsi, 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 mèsi pou tout sa w fè. Engra m ta ye pou m ta bliye ki pozisyon m te ye devan menm fanmi mwen, pou yo m pa t vo anyen, menm konsèy mwen jete nan kwen. Engra m ta ye pou m ta bliye ki pozisyon m te.